E nouvèl sa li tonbe la kankou yon bonm. E kisa l ye Pradel m pa konn si w gentan gen enfo an. E Salomon ebyen nan kad dosye komisè Muscadin nou wè nèg yo panike yo gen pwoblèm e yo mete Muscadin nan lis la. Ebyen e Jimmy efektivman vre nou kapab di gon lis ebyen e gon rapò Loni ki sòti la nan rapò Loni an ebyen nou kapab di non komisè Muscadin ebyen figire ladan. Nou pral li rapò a pou moun yo. Kisa rapò sa di bagay sa li nan rapò a Jimmy premyèman yo pale okou pandan trimès e n ap pale de 2025 lan yo pale yon ka ki enplike komisè gouvènman Miragwàn nan Jean Ernest Muscadin yo pale ensidan ki te ye 23 jiyè nan komin Miragwàn enben yo pale depatman Nip lan lòske yon òm ame enben te abati. Enben nan te tonbe pa komisè Muscadin. Yo pale nan trimès sa presedan, komisè Muscadin egzekite 27 moun e Jimmy avèk tout an tout enpinite. Se sa wi, yo pale komisè Muscadin ki tiye, ki egzekite, mete moun yo kanpe, li tiye yo Jimmy, yo pale de 27 moun nan rapò e Loni an e Fradin Alexandre e la anpil moun met 2 men nan tèt pa rapò avèk rapò sa e Fradin. Mesye, nou wè poukisa yè, eskize m wi mesye, nan yè, nan kad entèvansyon m, mwen te di w youn nan endividi ke m panse ke Ayiti, si misye ta tonbe l mouri jodi a la, pèp la ap fè fèt. Se Pierre Esperance. Jodi a la rapò sa a nou konn kiyès ki marenn li, nou konn kiyès ki parenn li, li pa lòt ke Pierre Esperance. Ok? Li pa lòt ke Pierre Esperance k ap fè rapò sou tout moun anndan peyi an. Jodi a la, kòman pou w di m w ap mete komisè Muscadin nan rapò, pandansetan l pa met pwòp tèt li, pwòp tèt li ki enplike nan asasina yon prezidan, yo pa mete l. Donk, nou konprann medam mesye. Pierre Esperance, sa se zèv li. Wi e Pradel e Leonel. E evidaman Jimmy nap kontinye sou menm eben konsènan dosye komisè Muscadin an ke nou menm nou sa ke nou konstate o nivo eben tout kote anndan peyi a kote ke nou pase se yon fenomèn Muscadin e Jimmy nou gen yon videyo nap voye pou ou pli ta pou kapab pase l kote ke menm nan kamyonèt nan mache tout kote eben nou pase nou pale avèk dè moun eben yo di yo menm se Muscadin yo vle. Sa etonan Jimmy, anpil moun te di yo pa vle eleksyon, men gen moun ki di depi se depi komisè Muscadin li nan kous la, li te mèt menm yo te mèt òganize eleksyon demen si Dye vle, paske moun yo di depi 8 depi 9 10 è komisè Muscadin ap ap deja vote. Donk nan gran sid la, ann di non yon pati nan gran sid la nou te fè yon vire Jimmy, anpil moun yo menm yo pale de Muscadin. Men nou wè soudènman ya gen yon dosye la, yon dosye la ebyen kote ke Pierre Esperance jan w sot di la, Pierre Esperance ta sanse la ebyen drese yon rapò. Nou wè Loni, nou toujou di nou Loni se yon asosyasyon kriminèl ebyen ki pa ebyen regle anyen pou peyi Dayiti. Men yon òm serye kòm komisè Muscadin, lè nou di serye, se pa rapò avèk kapasite l, se kapasite l ke l gen kòm lidè ki pèmèt tout gran sid la li rete safe. Men nou wè komisè Muscadin gen yon dosye la, ebyen kote ke Pierre Esperance moute sou do l. Bon se kounye a moun yo fè moun yo fè komisè Muscadin popilè apati de dosye sa a. Nou konnen yo te abitye fè l deja sou prezidan Jovenel Moïse, yo vin avèk non l swadizan non l, yo te vle fè w konprann ke prezidan Jovenel Moïse alepòk, e sa l te kandida, yo te fè konnen ke l te enplike nan dosye louch. Men jodi a la, komisè Muscadin, menm avan ke ta gon eleksyon, byen ke kèlkeswa eleksyon sistèm sa ta òganize, li p ap kredib, men nou wè komisè Muscadin, ke yo deja wè, sistèm nan deja wè l prezidan, men nou wè yo degaje yo, yo pase pa Loni, kote ke yo vin ak yon dosye sou do l kòmkwa li ta fè dè egzekisyon somè. Men sa pa ka fè pèp la ni cho ni frèt, sa ke m konstate byen nan lari a, tout chofè kamyonèt, pasaje nan bis ke nou pale, nan mache yo, moun yo di se Muscadin. Donk nou pa menm bezwen bay akòde enpòtans a dosye sa a e Loni vin avèk li a, paske jodi a la moun ap mouri tout kote anndan peyi a, Loni pa janm fè anyen pou nou, donk nou pa pral bay enpòtans avèk rapò dankèt Loni ta fè kòmkwa, alòske se Pierre Esperance ki alabaz, se Pierre Esperance, menm jan nou te di se Pierre Esperance, paske sistèm nan wè komisè Muscadin li deja ap prezidan, donk m panse ke Jimmy, ann akòde mwens enpòtans avèk yon tèl dosye, swadizan y ap pale de ankèt oubyen rapò dankèt Salomon Pradel. Lanmò 100 jou sezi yon kay kokayin. E pa bagay kilogram non, kòmsi yon kay, n ap pale de tòn. Gen nèg ki di yo pap pale de dosye a paske yo pa dcpj, yo pa polis syantifik, paske se Lanmò 100 jou ki di l, yo pa fè l konfyans. Nèg yo konnen se manti monchè. Bon, Lanmò 100 jou k ap negosye a, nou tout pa di se gang yo ye, nou tout pa di klas boujwa, klas politik la se gang yo ye. Bon, si nèg sa yo pa ba nou enfòmasyon, si rat kay pa manje pay kay, kòman n ap fè konnen nou gen zam, nou konn nan dwòg avè yo, nou konn vòlè avè yo, nou konn kidnape pou yo? Te kwè se yo, te kwè e nèg nan leta a, nèg ki zanmi yo k ap rantre lakay yo, nèg y ap bay zam, se yo menm ki pou ba nou enfòmasyon. Non, e pa sa k fè n pa ka pale de li, se pou di nou menm tou nou sou pewòl yo. Se pou di nou menm tou nou se esklav yo. Nou menm tou nou se chyen yo, paske chyen pa janm jape mèt li. Se sa pou nou di. E pa paske nou pa vle, e pa paske nou pè enfòmasyon an. M dakò on nèg ki se yon pwofesyonèl li dwe pran enfòmasyon an ak pensèt, sa depan de sous li, men s on skandal piblik li ye. Gen videyo ki lage avè l. S on skandal piblik li ye, nou tout prè pou nou bay kòmantè, pou nou bay avi pa nou. Kon se Muscadin nou bay avi pa nou. Kon se on ti nèg nan mas la nou bay avi pa nou. Non. Aba Lanmò 100 jou di l prè pou l bay 50 sak ladan yo pou y al teste pou yo wè se pou yo wè si se bòz yo ye. Nou pran moun pou enbesil, nou pran tout moun nan peyi a pou egare. Lanmò 100 jou tout jounen l ap fimen bòz, kòmsi bòz rive sou Lanmò 100 jou l pa konnen. Ok, an nou kite kesyon bòz la de kote. E zosman sa yo, nou pa wè si te yo pa moun tou, nou pa konn se moun yo ye tou. N a di e zo krikèt yo ye wi, bann vòlè. Nou pa moun, nou se yon ekip chyen. Nou la pou n jape sèlman dèyè moun ki sanble nou, men lè nou wè mèt yo, se ke n ap souke pou yo. Alò nou menm nou rive nan yon peyi, nou menm ki nan mas la, nou menm ki se jèn ti gason, jèn ti fi ki ap monte, nou menm ki se yon dal moun ki gen vwa, li lè pou nou leve vwa nou pou n pale pou moun ki pa ka pale yo. Paske yon bann nèg Pòtoprens ou wè la ki gen mikwo devan yo, yo gentan vann nanm yo deja. Yo dòmi, kò yo dòmi, men konsyans yo toujou reveye paske yo pa moun ankò. Paske tout sa yo manje, li gen san ladan l, se san pèp la yo itilize pou kapab itilize kòm lwil pou ka manje lakay yo. Sa fè w wè gen anpil nan yo la avan lontan yo pral kokobe. Anpil nan yo la pitit yo ap fè stwòk, y ap fè stwòk, madanm yo ap fè stwòk. Paske yo manje manje madichon. Alò jodi a lajenès mwen vin di nou sa. Fòk nou ouvri je nou pou nou kòmanse konprann kiyès ki zanmi nou. Paske moun sa, zosman sa yo wè nan tou a la, se yon bann moun ki sanble avè m. Zosman sa yo wè la, pa gen ti blan, pa gen ti milat ladan yo. Se yon bann moun ki soti k al travay nan faktori yo, epi yo koupe tèt li, yo pran kè l, yo pran ren l, yo pran fwa l, yo lage l nan tou a, yo simen gazolin sou li, yo boule l. Se yon bann moun ki t ap pase anba lavil la, epi yo peye menm lanmò 100 jou sa, ou pa wè l konn kote yo ye, pou leve l pote yo ba li. Se yon bann nèg ki t ap pase sou Dèlma a yo kenbe. Malgre yo fanmi n bay tout sa l posede, yo touye l kanmenm. Alò se yon bann moun ki sanble avè m, ki sanble avè w. Sitiyasyon sa a. Lafrans di l pa vle komisè Muscadin ok lafrans di l pa nan komisè Muscadin ke komisè Muscadin pa ka prezidan Ayiti sa pwouve m ke se pi bon chwa ayisyen te ka fè paske lafrans pa janm renmen Ayiti lafrans pat janm renmen Ayiti e lafrans pap janm renmen Ayiti Pierre Esperance al vann Ayiti lafrans Pierre Esperance al pote plent pou Komisè Muscadin paske l konn si komisè Muscadin prezidan lap fout li deyò paske Pierre Esperance pa ayisyen guys Pierre Esperance se cia se pou cia lap travay ok Pierre Esperance se pou la France se pou peyi oksidantal yo lap travay lan peyi a Pierre Esperance pap defann dwa moun vre lap defann dwa e bandi ok guys sa vle di guys nou wè bagay yo ok la France di l pa vle komisè Muscadin ou menm kisa w panse Èske w panse sa Lafrans di ap pase oubyen l pap pase? Mwen menm, m ap peye yon tike avyon pou m al vote Muscadin, e lè m fin vote Muscadin, si yo pa ban m Muscadin, m ap desann Ayiti, m ap lan tèt manifestasyon.